Enpresyon pa m baze sou relasyon paran avèk timoun. Sa m ka remake sitou nan peyi pa nou, li difisil pou relasyon paran avèk timoun byen fonksyone. Sa k pase, se ke anpil nan paran yo pa ka zanmi timoun yo. E timoun yo tou konsidere paran yo jis tankou paran yo, pa tankou yon zanmi. Men nou te ka jwenn yon solisyon pou sa, tankou paran yo te ka paran timoun yo lè pou yo paran yo, e zanmi yo lè pou yo zanmi yo. Si se nan moman pou amize, oke, n ap amize nou. Si se nan moman kounye a la pou ba yo lòd, pou mete yo sou bon chimen, oke, lè sa a, n ap paran. Li ap yon ti jan mye si paran yo te ka pran wòl sa a, paske lè w zanmi yo, timoun yo ka gen moun pou yo pale, yo ka refize fè yon seri de bagay, yo ka vini pale ansanm avè w, e ou menm ou ka mete yo sou bon wout, e lè kounye a la pou mete lòd sou yo, fè yo aji byen, li trè enpòtan.